Depi maten, m grangou, ti pitit la pati. M pa konn kote l ye non. M grangou, m pa konn kilè l ap vini. M pa gen anyen pou m kite pou li. Depi maten m pa manje, vant mwen ap fè m mal. M pa ka sipòte tèlman m grangou, m pa byen. Grangou ap fin avè m. Wouch. Woy. Ma! Mami! Mama! Gade si pa deyò. Mama! Mama! Oh, sa mama gen la? Mami? Mama? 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 Sa gen mama? Ou fè m sezi wi ma. Sa m pa bouch atè a konsa. Chita la mama. Gon moun ki te ban m yon ti ji pandan m soti deyò a la. M ap debouche pou ba w. Ki moun ki te ba w ti ji sa? Yon zanmi m li ye. Pitit mwen, pou m pa fè w. Wi manman. Bon m di w, depi lè papa w mouri, se mwen k ap pase mizè ansanm avè w. Nou tèlman pa gen anyen pou nou manje, se mwen k ap pase mizè ansanm avè w. M pa ta vle pou w al pran nenpòt jan de moun non. Ou tande? Wi manman. M pa ta vle pou w al pran nenpòt jan de moun paske papa w mouri, se mwen k ap pase mizè avè w. Ebyen malere nou ye, nou pa gen kòb pou nou viv. Lè fini, jan de bagay sa yo, piga w mete yo sou ou ankò tande, ti bout bagay sa yo. Lè w mete jan de bagay sa yo sou ou, yo p ap pran w pou moun serye. Mete rad nòmal sou ou pou yo ka konnen se moun serye ou tande. Ok manman m konprann. Oh shit! Men manman men sa yo pa gran non. Non jan de bagay sa yo pa mete yo twò kout. Ti bagay kale konsa. Jan yo ye se konsa y ap ye. Tande pa mete jan de bagay sa yo sou ou ankò tande. Dakò manman. Paske se ou pou leve m atè a. Gade jaden m nan non. Ah, mwen di Bondye mèsi wi. Bondye leve lavi m an dinite. Ou redi m konnen m redi. A e jaden m nan. E se pou redi m konnen m redi Bondye ban mwen tout bagay sa yo. Bondye. Bondye retire m nan mizè vre. Oh mezanmi m pran desepsyon wi. M pran anpil imilyasyon. Kounye a la bon. M pral chache yon moun la pou netwaye jaden an pou mwen. Pase eh pou m gade non. Wi. M pral chèche moun pou netwaye jaden an pou mwen paske e jaden an sal. Jaden an sal. Oh mesye mwen di Bondye mèsi wi. Lòt semèn nan kounye a la m pap grangou. Hein. Papa. Oh gason, kounye a m ap pale de ou la wi. Kòman w ye pitit gason m? Papa, kòman w ye la? Nèg la oh. Pitit gason m, ou wè jaden sa yo ou wè la, se pou mwen y ye. Alò nan laj ke m ye la, byen m pa pou mwen ankò, se pou ou. E sa wi papa. Paske m pase anpil mizè e m soufri anpil anvan w wè m gen tout bagay ou konnen m genyen yo, men jaden an ou pa t konnen. Ou redi anpil pou mwen wi papa. Non, pitit gason m ban m di w. Ou wè jaden sa yo ou wè la a? M redi anpil. Malgre sa, m santi vrèman vre, vòlè pa vle kite yo. M wè y ap kase fil yo vre wi papa. Ok. Non, m pral achte, m pral reachte fil fè ankò. E pitit gason, ban m di w yon bagay. Ou pa t konn jaden sa yo non? Non. Ah manman, sa yo pa gen dayè. Se bagay sa yo, sa w ap di yo tankou mete ti wòb. Bagay sa yo pa alamòd ankò non manman. Bagay se nan tan modèn nou ye. Se konsa m santi m byen. Men mwen menm m toujou ap mete yon kalite gwo vye rad. Wi, e tou nòmal pou m mete gwo rad. E granmoun m ye, granmoun m ye nan tan prèy pa m nan e rad sa yo. Men manman m pa granmoun, mwen p ap mete longè rad sa yo w ap di a la. Si w mete jan de bagay sa yo. Ok, talè manman. M pral pran chèz la se byen m ap fè mal. Pa gen pwoblèm pitit. Bon wi manman jan m te di w la dayè se bagay sa yo ki alamòd bon ou pa ka di m ap mete wòb m pa granmoun nou pa nan ansyen tan ankò se nouvo modèl. Se pa granmoun ou ka mete yon rad nòmal tou si yon moun wè w nan lari a l ap pran pou moun serye men lè w mete ti bout bagay sa yo ou pa pran pou moun serye paske nèg yo deyò e vakabon yo ye. Banm kanpe pou wè manman jan sa. Ou pa wè lèm metel jan sa fèm byen manman. Wè jan Ou enpwovize vre men lè w mete bon ti rad li pi bon toujou lè w mete bon ti rad. Ki bon ti rad e pou bon rad m mete la manman. E pa pou l pa bon non men jan de bagay sa m pa renmen si. Ah manman byen ok dja ann kouche fè w koze. Oh Bondye gade yon pitit fi m genyen. M ta renmen pou l chanje konpòteman l men malerezman l pap ka chanje e rad sa yo e fòm rad sa yo e yo l renmen men. Konnen Bondye ap chanje l kanmenm paske m pa ta renmen pou l mete jan de rad sa yo sou li. M pa renmen lè l mache konsa paske gason yo deyò e vakabon yo ye. Lè yo wè timoun yo ap mache konsa e sa yo renmen. Men Bondye ap chanje l mwen kanmenm. Bondye, Bondye m konnen Bondye k konn chanje moun, Bondye ap chanje l mwen kanmenm. Pitit gason m vin non. Kòm ou pa t konn jaden sa yo, vini m al moutre w tout anndan jaden an. Kounye a la, lè w bezwen yon bagay anndan jaden an, senpman w ap di papa w. Ou tande, w ap di papa w pou w al pran l. Men jaden an, se pa jaden m li ye. M ap jere l pou ou paske se pitit mwen w ye. Epitou, ban m di w yon ti bagay. Lè w vle, anvan nou fin pale, se pou w di m wi, pou m al moutre w kòman jaden an, tout limit yo, tout baliz yo, ou tande. Papa. Ou konnen m gon bagay m pral jere lakay la. Lòt semèn osinon lòt jou konsa nou ka rantre al gade jaden an. Konprann? Ki bagay ou kwè ki enpòtan konsa? Bon, se byen w yo ye, se pou gade yo. M konnen papa, men jis eseye konprann. E pa lakay la w t ap tou moute? Wi, lakay la m prale. Sa w wè manman w ap regle lakay la? M wè l chita, li te di l ta pral fè zong li. M pa konnen. Fè zong. Manje a bon deja? Mwen se sa. E grangou m grangou m pa ka nan pou li a pral pale sa fè mal. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. E ban m di w non, ban m di w, ban m di w. Wè, fò w respekte byen papa w genyen. M pase anpil mizè. E lè m fè w, m pase anpil mizè pou m chape w paske m fè w nan jèn. M fè w nan jèn gason. Ou pa wè dèfwa n ap mache nan lari yo konn se ti frè m ou ye? Wi, e sa. E mwen ki di moun se pitit an m ou ye. E sa. Ebyen, ban m di w yon ti bagay. Pliske w pap gen tan, anben pa gen pwoblèm. Kenpòt lè, wa di m sa epi pou nou vin fè yon ti pwomennen nan jaden an. Epi ban m di w, monchè, m pase anpil mizè pou m gen byen. Se pou w onore yo. Se pou w konnen byen m se byen w yo ye, paske m pa gen lòt pitit ankò. Mwen te fò nan jèn. M te jèn timoun. Lè m tonbe nan dezòd, bon ou vin fèt. Men pandansetan ou manman w vin ansent ou, m pa ka fè lòt bagay, se pran bal mwen ofwon. Paske fòk mwen chapo w. Men jodi a, m santi se yon fyète pou mwen, m gen gwosè pit gason m sa, demen si l vle kapote m. Ebyen pit gason m, nou pa gen pwoblèm, m ap tann ou pou w vin kote. Men ki kote w prale menm? Nou pral lakay la m t ap rive. Ah, lakay la w t ap rive? Wi, m te soti, m t ap mache nan zòn nan. Ah, ben ok, m pral lakay la tou wi, men ou konnen fò m non. An tou mache. Non, ou mèt mache pase ou konnen fò m fè yon gade bagay yo pi byen toujou pou m wè kisa m pral fè pase m pral voye moun vin netwaye jaden an. Ebyen pa nou ka al ansanm, nou ka al ansanm pa. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm pit gason m, ann ale, ann ale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Hey bòs pa. Ak cho. Kòman sa ye? Poze. Nèg la. M pa tande w menm non. Ah ou konnen nèg poze, bay zafrèt. Kote lòt nèg yo pa m pa wè yo. Ah nèg yo ap vini, yo toujou ap bay ratman la, m pa konn sa k pase non. M pa konprann nèg yo non menm. Ou konnen nèg yo ap bay pwoblèm anpil la wi. Ah m pa konprann yo menm, nèg yo ap fè bagay pou m pete tèt yo wi menm. Ou konnen, nèg sa yo se konsa yo ye. Fò nou met may, fò nou met prensip plis. Ou konprann? Anben n ap tann yo. Ou konnen n ap tann yon poze la monchè. Yo p ap ret anpil tan pou yo vini. Monchè. Yo nèg yo gen pou vini la pa konnen kòman bagay yo pral ye. Ben m ap tann yo. Konnen. Kè lanfè! Bòs pa m. Sa gen la men. Nou pa la papa. Ou pa ou menm non papa. Ou lage baz men. E a lage men. Bon m ta gentan vini wi men. Nèg se may m ta pran si m te ka met anlè a papa. M pa wè w menm nan baz. M pa wè w menm nan baz non men. Nèg ap mete may. Li wè sa kèk fanm li gen. Kèk fanm non men. Fanm yo pa bon menm deyò a non. Kot lòt patnè a? Monchè m te wè patnè a anlè a li di l ap vini wi men men m pa konnen si l ap vini non papa. N ap tann li. Ya men n ap wè si nou wè misye papa. Ki gen la bòs la? Poze. Poze poze. Ou wè kòman nèg yo ap vini an grenn mesye, lè se an grenn nèg yo ap vini. M kontan sa wi papa, m kontan w la wi menn pami nou. Ou wè sa nou tout ap vini grenn an grenn. Ah ou konnen menn, m tap jwe yon bagay la menn, sa k fè w potko vini. Yo menn, mwen menm tou papa, m vin anreta tou wi menn, m tap jwe yon bagay anlè a, yon dil m tap wè si m te ka pase menn, epoutan m pa kapab non papa. Yo nèg depi w wè sa nèg, depi w wè fatra yo deyò a yap pran w papa, nèg fatra sa pa bay chans menm non. Se sa nou di a, men m pap pran sa nan men nou ankò. Chak m vin la, m pa janm wè nou. Fwa sa, depi nou fè l konsa, m ap pete tout tèt nou a katouch. Bòs la, m ka konprann nou, men se pa fòt nou, men nou konnen lari a pyeje, fò nou veye avan nou soti. Non, non, e pa konsa, e pa konsa. M dakò de sa w di a, men m pap pran nan men nou. Ebyen, ok. Lè se lè. Ok, dja, m pap fè sa ankò. Enben, pa gen pwoblèm non. Mesye, gade kouman baz la reyini, mesye. Sa gen la bòs la? Kè lanfè tout tan, gade zen, mesye, san dekoupe. Mesye, gade, gade piti m nan. Toutan. Sa gen la, mesye? Nou anfòm? Sèl bagay fò nou met prensip sou misye, paske misye gen yon mòd l ap pede ri nan baz la. Mwen, m pa kote, depi nou se nan baz ke nou ye, nou dwe mete gason nan gason, nou dwe mete grenn nan mouda, paske pa bò isit nou pa ranse ak ti vakabon. Ou konprann? Depi yon nèg fè tenten kote w fè kaka se tou ranmase l yon fwa nou fini. Misye gen sans sa vre wi, gèlè se kèk kout mouda sa. Bon sa epi tou bòs sa se ou menm ki chèf, ou dwe met prensip sou misye menn. Misye pa ka ap fè konsa bòs sa. Kon misye wè sa nap Se pou sa mwen menm jou dènye fwa m vini nan baz la, m pa nan kesyon sa avèk nèg. Paske kote nou ye a mesye, depi se baz, baz rete baz. Jan nou wè m di nou an mesye fòk nou jere tout bagay mesye. De tout fason bon m fon ti kanpe. Ou konprann sa m di w la bòs la, fò jere sa bòs la. Wi map jere sa. Ou byen pale a misye tou wi men misye met An pasan mesye di m non, kòman zòn nan ye la, kòman m konnen ke sèl bagay papa ou pote zòn nan sou do w. Ah non ou konnen menn fò mete bras nan lari a menn fò jwenn lajan papa. Sèl bagay fò nou jere sa mesye, fò nou jere sa. Ayè baz la fò gen lajan. Fò gen lajan paske nou pa ka viv san lajan, nou pa ka konpeti san lajan. Ou konn bòs la fò rantre, fò rantre nan baz la. M dakò avèk sa w di a. Se mete bay yo deyò, mete manch yo deyò epi pou nou ap pran moun pou nou fè kòb, nou bezwen kòb mesye. Nou bezwen manch, nou bezwen kòb pou nou fre e nou bezwen anpil fanm. Fò nou gen kòb. Yo fanm yo pa bon deyò tou non, pa de fanm konsa. M konnen yo pa bon, m konnen yo pa bon. Mwen yon ti fanm papa, m a vid la, m selibatè men. M pa gen kòb papa, m pral chache fanm mwen. An pasan, an pasan mesye nou di fanm pa bon vrèman vre mesye. Men sa pral depan de de ki fanm ke nou pran. Fò nou konnen te gen anpil fanm mesye aktyèlman. Gen fanm ki fèt se pou vin fè lemond plezi. Gen moun ki fèt tou se vin fè yon vi avèk yon moun. Gen moun tou ki vini se jis lwa dyab ka gate yo. Fason ke gen moun k al pran pwen pou yo ka pran jwenn chans pou yo gen pran gason. Gen yon seri de bagay, gen plizyè sòt de fanm. Chans pa nou, nou gen dwa rankontre avèk yon fanm ki pa bon. Men gen moun tou ki gen chans ki kontre avèk yon fanm ki bon. Mesye fò nou fè diferans antre fanm ki vin fè moun plezi e fanm ki vini pou l viv avèk moun. Fò nou fè diferans sa yo. Wi, se sa papa. Si m gen yon fanm nan menm zanmanm m wè l ap fè ti pachat deyò, m ap kase tout tèt li ak kout kran zam wi papa. Men yon sèl bagay ke m konnen, depi yon nèg ke ou fè fanm konfyans, se paske ou poko pran kou, imedyatman ke ou pran kou, pa nan fè fanm konfyans ankò. Wi, se sa. Fanm yo gon sèl bagay, se manti, kan pa bay manti pou granmesi, m pa konn poukisa. Talè ou menm mesye sa, sou mwen w t ap foure moto w la, kounye a ou bezwen al fè papa w al kraze ti kay manman m nan. Oh, poukisa se konsa w panse menm? Oh, dayè papa w se yon grandon li ye, li panse se li ki gen plis lajan nan zòn nan. Dayè manman m se yon vye malerèz li ye, se nan ti kalbray li rete. Manman, papa w ap woule bèl machin, gade ou sou gwo moto kounye a w te bezwen kraze m. An pasan, m ap di w bonswa. Tanpri souple pou mwen wi mesye, dayè papa w se yon grandon, yo bezwen vin ban m lanmen. Bon, pa panse, ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Poukisa se konsa ke w gentan adrese w an favè de mwen menm? Wi, paske m se yon malerèz, mwen m konnen moun sa yo, yo pa pran pa k malerèz. Yo jis bezwen imilye m pou fè m santi m pi ba. An pasan, m pa kwè sa ap janm ka rive non. M pa kwè sa ap janm rive tou non. Pa se ou menm ki di sa p ap rive, dayè, papa w se yon moun deja ki dwòl, paske li gen anpil lajan, li panse li meyè ke tout moun. Si l ap pase la, w pa imajine ki eskandal li pral fè lakay la. Ekoute, se vre papa m ka gen lajan, menm ke sa, m pa kwè sa ap janm rive ditou ditou. Menm ke papa m se yon grandèt, yon grandon li ye, li gen tè, li gen lajan, li gen bèt, li gen kay, se vre m gen yon motosiklèt nan men m, sa pa vle di ke mwen avè w pa ka gen yon alyans pou sa. Sa se ou k panse l, se pa papa w. Nan tèt papa w se pa sa li menm l ap panse. Papa w, al prezante m devan papa w la, w konn ki imilyasyon m ap pran. Ekoute, papa m p ap fè chwa pou mwen. Ou p ap fè chwa pou mwen, pa bon rete. Se konsa se li k mete m nan eta sa. Ide ke l ka ban mwen an, li ka pèmèt mwen avanse nan lavi a. Men se pa fòseman se li menm ki pral fè m swiv lavi a vre. Wi, li p ap fòse w, men si l pa Ou konnen ke ou se yon bèl timoun cheri. Bon cheri, ou bèl anpil. Mèsi. Ah, sa mande pou yon fè ti desann pou nou pale plis paske. Tanpri pou mwen, mèsi. Mwen te sou moto la, w alèz koze a. Ah, ban m di w, li pi enpòtan lè m kanpe la pou m pale ansanm avè w. Kanpe ki bò? Anfas mwen? M panse ke sa t ap enpòtan. Mesye, ou mèt fè ti kanpe la, w avanse twòp. Dayè, se pa vre w ap pase la, m pa konn sa k ka rive. Non, pa panse pou sa. E m kwè m ka pale avèk paran m tou pou l te ka eseye konprann sa. Poukisa ke m te ka di pou m gen yon alyans ansanm avè w? E pa m pa kwè paran m tou pral panse okontrè paske w se malere tou sa. Dayè tout moun gen yon vi diferan nan lavi an. W ap di pou tèt ou men w pa konn pou papa w. Dayè w pa nan lespri l, se li ki fè w, se pa ou ki fè l. E menm li menm ki fè w la, li pa konn sa k nan panse w, ou pa ka pale pou li. Ou pa konn ki reyaksyon l si l pase la. An pasan, mwen dakò ansanm avè w wi paske Chak paran pa panse menm jan. Men m pap janm ka dekouraje ansanm avè w paske m te ka di ou vrèman bèl, ou vrèman nan sans mwen. Anplis m te ka di w ou se pi bèl kreyati ki te ka egziste pou mwen. M panse ke sa ka mache antre nou kanmenm. M ta renmen w eseye konprann mwen. E m panse ke sa petèt reyalize kanmenm antre nou. Sa w panse antre nou? Dayè mwen m pa panse anyen, ok? Ou konn sa k nan tèt mwen la se al fè pipi. Se pa panse pale twòp. Ekoute, an pasan tou mwen se Kendji. Anchante. Kendji, ok? Wi. M ka mennen w lakay ou? Oh non, mèsi. M pap kapab. M pap twò rete non mesye, m gen pou m ale. Tann mwen, m ap mennen w vre. M ale, ok. Tann mwen. Shit, man. Fanm nan enteresan wi, men nèg ki ap fè makak konsa menm. Shit, man. Bagay paran m sa menm, toujou panse yon bagay grandèt, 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 man. Men gen yon bèl ti pitit mwen renmen mennen nan la, yon bagay. M ale wi. Pwochèn fwa m a kwaze ansanm avè l. Wouch, kèt mesye, jan solèy sa cho la. Pitit la vin gate san m la. Kounya paske papa l gen kòb, papa l se yon grandon, li panse l ka ranse avè m. Manman m te deja se yon vye malerèz. Pandan m chache kote m met kò m tonbe. Ah, solèy la cho. Yo, men nou pase yo, bèl. Kòman jere sa, papa? Kòman jere sa? Yo, yo, hey, man, yo, yo, yo.